Chèf gang Odma k ap dirije baz nèg Savyen fè tout moun sezi, misye kraze peyi a avèk revelasyon sa yo. Misye fè konprann se pa fòt li li menm pafwa l ta vle kite zak banditism yo, men se kèk nèg ki nan pouvwa avèk yon pakèt gwo zotobre ki genyen nan peyi a k ap ankouraje mouvman ki konn ap ba yo kòb pou yo fè tout sa w wè yo ap fè la w pral sezi tande bagay sa. E li kontinye pou l demanti tout enfòmasyon k ap veyikile sou rezo sosyal yo k ta vle fè konprann lapolis avèk popilasyon an te debake nan baz li Savyen epi yo fè deblozay. Li fè konprann se nan Kafou Preval nèg yo te rive, kote yo jwenn kò a, yo kraze kò a epi yo tiye koulèv lan. Li fè konprann moun sa yo ki kraze kò a sa ki tiye koulèv la gen pou yo jwenn avèk zo grann yo. Ann al tande Odma ki t ap detaye mòso pa mòso mete nan men Leta ayisyen epi polisye yo osi ki fè derespektan ki tiye koulèv li a. Koulèv ki mouri, yo di m Odma mouri, pou peyi a bezwen konnen èske Odma vivan. Alo, èske se Odma? Wi, se mwen, Mèt Morin. Ou konn Odma tout moun, tout moun panse, m ap salye tout moun anvan sa. M panse tout moun konnen se Odma, bon, e kèk tan tou nou pa pale. Men jodi a la, e m te deside fè yon ti pale avèk Morin, e pou nou te rantre nan kèk deba pou nou wè kijan bagay yo ka mache. E Odma, premyè kesyon m ap poze ou, e ou sèl fè m sonje kesyon an, koulèv sa e avèk kwa sa, e espas, e badji ou, kote ou konn fè maji oubyen? Non. E kwa sa se yon kwa Kafou Keny. E bon, ki fon e kòmsi yon pas dlo. Men tout moun konn ale, yo te konn fè jèn la, yo te konn fè yon seri de bagay la. Epi yon jou, epi m al nan jèn. Pandan m al nan jèn, epi tifi ap pale, yo di, pa dat yo bezwen fè yon kwa pou yon mèt bagay, li pa janm ka fèt. M di, enben pa gen pwoblèm. M ale pran responsablite m, m fè yon kwa. Men se yon kwa. Yon kwa rès yon kwa. Se pou yon kwa al pa revyen avè m. Si yon moun, ou fè yon bagay pou yon espri, ou fè l pou yon espri, yon moun al kraze l. Li an rapò avè espri a menm. E sa nèg yo fè a, nan kwa nèg yo ale a, jan yo kraze l la. Pa yo panse se yon bagay k ap soti senp pou yo? Se pa an afè avè m tou. E pa la m, èske e la m rete? Bon, yon kote m ka fè konbyen tan? Bon, kote m rete sa vye, yo pa ta ka vin fè sa la. Sa vle di, se yon kote jis byen lwen nou fè vye grimas la. Nou fè vye makak nou. Sa vle di entèvansyon lapolis te fè a, e pa t sa vye? Alo? Alo, Odma? Wi. Entèvansyon lapolis fè a, e pa t sa vye? Non. E pa sa vye non. On kote Kafou Pèy. Ki sitwayen sa a k ap pale konsa? On kote Kafou Pèy, bò pon dlo a. E la nou te fè kwa sa a. Bagay te fèt kèk tan. Men sa m ap gade sou rezo sosyo yo, e Odma, sitwayen yo te rejwi, yo konnen se ou k tonbe. Men lemonn antye konnen se ou k te mouri nan. Non monchè, o, bon nèg yo, nèg yo, èske yo te wè m? Nèg yo rive yo jwenn yon vye koulèv sou bwa, yon vye koulèv ki manje poul. Nèg yo tiye yon vye koulèv, m tande se Odma. Epi apre sa yo fin tiye koulèv la epi yo pa vin pran m. Yo pa t al dèyè w? Brase lide. Nèg yo fin tiye koulèv la, yo la nèg yo fini. E raboure m raboure nèg yo. E raboure sa pa sa pa sa yo, jiska Foupèy m al lage yo. Sa di ou kouri dèyè moun ki te vin dèyè w yo? Wi, o, kouri m kouri dèyè yo pa rive sa mwen t mache kontre yo menm. Kouri dèyè lapolis wi Odma. O, fout nèg yo bal bon menm menm jan a la tout boulo yo la se te sou WhatsApp m tap pale avèw la m tap moutre w tout boulo tout tèt batri yo rache anba tè. Tèt batri machin lapolis. Wi. Sa di lapolis kouri. Mwen pa kòb avè yo patwon mwen m fè yo kouri bay peyi a e mwen mèt mwen menm m pap baw manti mwen m prè. Lè gon peyi serye kap fèt mwen m prè pou m depoze men pa tout tan pa gon peyi serye kap fèt mwen m pa gen anyen k ka fè m depoze fò yo konnen se yo k te bay nèg geto zam jodi a si l vin twòp pou nou fò nou kenbe l nan men nou. Bon sa m di w, se mande tout nèg geto lapè, paske se nou ki te fin ba yo zam e nou ki te fin gate yo nan bandi, tout moun te konn kiyès ki te Odma frè. Epi jodi a se pa mwen k ap Sa vle di, zam w ap pete, zam w ap pete bal sou lapolis la jodi a, se zam ki soti pwòch moun nan gouvènman, nan palè nasyonal. Se menm banm ba w baton m nan, se menm ponya pa yo k ap dage yo ankò wi. Se menm ponya pa yo a k ap dage yo ankò wi. Paske se yon kolonn vòlè, yon kolonn visye nèg yo ye. Si yo t ap antre nan reyalite, apa yo pran menm vòlè parèy yo a te ban mwen nan. E pa avè yo l ye. M bay nimewo nil zam nan. Zam nan e pnh li ye. M bay nimewo l. Sa k nan men w e pnh yo ye? M bay tout nimewo zam nan sou tout rezo sosyo. W ap gade nimewo zam nan fò yo wè l. Fò yo wè so k sou zam nan se so lapolis. Men m pa panse jodi a ankò se mwen menm. Si yo bezwen antant, y ap rele m, y ap mande m antant. Men m pa panse se mwen menm nèg sa ap vin anmède. Paske mèt mwen, mwen m p ap ba w manti, se pa mwen k pwoblèm peyi a. Ou wè sa m di w menn? Se pa mwen k pwoblèm peyi a. Paske mwen m p ap ba w manti, pi fò ladan yo se vòlè yo ye. Bon, menm komisè a ka vin pran ti pòz la, se lòt bò. Y ap fè lajan kidnapin pou y ase avè nèg, ap vin pran pòz. Monchè mwen, nèg pa ka vin pran pòz men sou mwen. Lè yo pa gon bagay serye y ap regle mèt mwen. Mwen menm prè mwen menm depi gon peyi serye mwen m depoze tou mwen menm. E gen kèk bagay y ap di nou fè nou menm nou prè nan reyalite paske gon seri de nèg yo la, ki sa w konnen nèg yo ap fè, yo bezwen ale pou kandida, y ap chofe de pati bandi. Lè w ap swiv byen, jodi a ou ka rele mèt mwen, ou antre nan yon kesyon avè m. Jodi a ou ka rele m, ou antre nan yon reyalite. Antanke yon jounalis, ou ka preche m pou m chanje, pou m fè peyi a chanje. Men yon jounalis pa ka bezwen kraze yon kò bandi paske l prale pou depite, li bezwen kraze yon kò bandi pou l mete yon kò bandi sou pye. Jodi a mèt mwen, se pa anyen nou fè. Gen bagay y ap di nou fè la, se fo wi. Mwen menm gen bagay nou fè, mwen antanke yon zanmi m, m genyen ki fè yon moun yon abi, y ale yo kidnape yon dam. N ale avèk tout zam mwen, m ale m al pran moun nan m bay 101 goud wi menn. Pa gen ankenn nèg nan gwoup gang ou an lapolis arete nan operasyon li te mennen an? Non, jamè monchè. Epi patnè m p ap ba w manti menm nan. Pa di lapolis, pa di nèg nou se gang, pa di nou tout se gang patnè m. Menm lapolis la se gang li ye tou, nou tout se gang. Anba gouvènman nou ye a se yon gouvènman gang li ye. Kòman ou ta vle pou nou tout pa gang menm? Pa di m lapolis, paske ban m yon ti kesyon. Lapolis la zam ki nan men l nan sa k ba l? E pa zam leta l ye, mwen pa m nan ki zam li ye? E pa zam leta l ye? Si w vle vin, si w vle vin jistifye, vini mwen m a moutre w galil mwen an make Police Nationale d'Haïti. Se sa l make frè. Lòt bò a make PNH. Kote w te jwenn li, kiyès ki te ba ou l? Enben kiyès ki te ban mwen? Tout moun te konnen wi. Tout moun te konnen se te pwofàn wi. Tout moun te konnen kiyès ki te ban mwen. Tout moun te konn kote m te sot avè l. Non, e kounye a e pa yon sèl ou genyen, ou gen moun, ou gen moun k ap fonksyone avè w, e pa yon sèl ou genyen, e rès yo? Kòman? Mwen di w e pa yon sèl ou genyen, e ou gen lòt moun tou k ap fonksyone avè w, e rès yo? Ban m ba w, rès yo, ban m ba w. Gen de kantite yon nèg te fin lage nan men w frè m. Aprè tout sa k fin pase, w ap toujou, lè moun aprann ou yo, w ap toujou dèyè plis bakòp met sou bakòp ou baz. Hein? Si kounye a la ban m ba w, ou mèt te gen, yon nèg te mèt te ba w 5 oubyen 10 zam, oubyen 15 oubyen 20 zam. Aprè, aprè tout lit ou fin mennen, w ap vin wè 10 zam nan oubyen 20 zam nan pa twò piti pou ou wi. Sa vle di, se, w ap vin wè l twò piti pou ou paske de jou an jou ap gen anfas. Chak moun li fè w fè yon abi. Ban m ba w. Ok, lè yon nèg prale pou depite, chak moun li fè w fè yon abi, se yon fanmi, yon fanmi edmi l ye. Paske moun ou fè abi a se yon, swadizan si nèg la di w monchè, nan eleksyon an entèl ki fè m pa ka bon, pete mouda l mwen. Lè w fin pete mouda l, tout fanmi l genyen se edmi yo ye pou ou wi. E, Ou pa konn sa? Wi. E gwoup ou genyen an, nan kisa n opere? Monchè, m p ap ba w manti bòs mwen. Nou te gen yon gwoup ki t ap opere Kafoupèy tout jounen, tout lannwit. E Kisa n fè? Kisa n fè kòm operasyon? Lè sa a nan Kafoupèy te gen 2 cha de gè. Nou menm nou te deside nou fè yon rankont. Nou fè, mèt mwen ka di sa, nou fè nan 2 a 3 mwa poze, nou pa fè anyen. Nou pa janm jwenn yon gouvènman rele nou pou l ba nou yon djòb netwaye kannal. Nou pa jwenn yon gouvènman ki vini, ki di monchè men l ap fè sant de sante sa a, n ap poze yon geng blòk, n ap fè degoudedoui. Hein? E tandiske ou toujou pa legal. Kisa kisa ou vle m fè nan ka sa? Antanke yon Ayisyen parèy mwen k ap tande m, nan ka sa kisa ou vle m fè? M pa legal youn, e anplis de sa, Leta wè nou fè 3 mwa nou poze, nou pa janm pran lari, nou pa janm anmède moun, Leta pa janm di mesye, ban m mete kiray sa, ti mesye sa yo te bandi, ban m met kiray sa, nèg yo a netwaye, y a fè de twa degoudedoui, y a mè bliye yon seri de bagay k ap pase. Menm vin fè lekòl nasyonal sa, oubyen menm vin fè inivèsite sa, oubyen menm vin fè lise sa. Nèg yo pa travay, ya pote bokit mòtye, ya fè 100 dola pa jou, men sa yo pa riske ladann. Ou pa konprann? Pa gen moun ki te fèt tou vòlè baz. Pa gen moun ki te fèt tou gang. Jodi a se yon sitiyasyon ki fè tout moun konsa baz. M panse si te gen yon peyi serye, si e pa avè lahèn nou t ap sèvi, t ap gon chanjman. Paske tout moun ap viv a lahèn. Jodi a nèg la li menm, pandan se tan li konn pwomotè bagay la, l ap fè bagay ki pi sal pase w, e l ap jije w mal, li menm k ap kondane w, e se li k ap fè bagay ki pi sal, e se li ki entegre w nan yon bagay. Lè nèg la vin pran w mèt non, li vin fè w tiye yon moun pou li. Demen si Dye vle, ki moun ki pot non an? Lè eleksyon pral rive nèg la annik rive, l ap rele w monchè kòmandan Odma sa k gen la, kòmandan m nan, sa k genyen gran chèf mwen, sa k genyen jeneral mwen. Men lè l fin bon, se sanzave l rele w wi, se gang li rele w wi. Mande moun yo retounen sou vouzan, vouzan te tonbe, te gon ti pwoblèm, sitou vouzan, nou mèt retounen. Zetèn gentan fè le mieux rapidman pou l relanse l. E nou gen avè nou Odma, e youn nan chèf de band Savyen yo. Odma, nan moman, nan moman nan Savyen, èske nou menm nou pa nan kidnaping, nou pa nan vòlè afè moun, nou pa nan kase kay? Kòman sa ye, èske sa byen poze? Jamè mèt mwen, jamè, jamè. Mwen m se yon nèg ki inik. Mèt mwen, mwen m ap di w sa deja. Mwen m di w pou valè flo m pase, pou valè gè m fè. Si m te konn fè moun yon seri de abi, m t ap gentan mouri deja. Brase lide. Mwen sa m di w, m t ap gentan mouri deja. Paske mwen menm m p ap di yon nèg non. Mwen menm m fè anpil lit. M goumen anpil. Men jodi a la se nèg ki mete m ladan l. Mwen sa m di w se sikonstans peyi ki fè m bandi. Paske m gen pwofesyon nan men m. Yo di aprè koulèv la pèse, ou ka pèse. Èske ou ka pèse kounye a? Enben, enben, m pa ka di non, non, se vini pou moun nan vini, patwon. Se lè nou kole, pou moun nan kole. Èske m ka pèse? Bon, enben, ban m ba w. Yo fin tye koulèv la. Pandan yo fin tye koulèv la, epi m fè kwazman avè yo, kisa yo wè? Se mwen ki te nan tèt devan, wi. Tou de wouj la avèk yon dyakout la di se te nan do m, e mwen ki te devan, wi. Lè m t ap fè cha a kouri rive Kafou Pèy la, e mwen ki te devan, wi. Ni pil pèp sa yo te wè a, èske yo e lago m fè yo kraze al lakay yo? Sa vle di w di komisè Jacques Ader jan m te wè l la, ou fè l kouri? Oh! Nèg sa yo pa ta di e lwil avyon bon m di w cha de gè a tonnè kraze m mèt mwen ke ke Bondye ap tande m la cha de gè a e vole m fè l vole banm peyi a wi e si Bondye mwen m ap fè se kapab kounya la pou l rive sou mwen wi yo frè mwen m se yon nèg vanyan wi baz m se yon gason vanyan wi baz pase mwen m pap ba w manti ekip kolokèt sa yo pa ka vin mete moun deyò nan peyi a jodi a si peyi a gen gang se nèg sa yo ki fè nou gang. Jovenel pa konn elo, Jovenel pa konn elo ou pa? Paske prezidan an se yon gang, minis la se yon gang, senatè yo se yon gang, e depite yo se yon gang. Ale vwa pou mwen pitit malere yo se vin banm zam nan. Kòm a ki rezon pou m pa ta gang mwen menm? Zam nan yo ban mwen an, papa manman m ki ta achte l ban mwen. Hein? Nèg la ale, nèg la ale, ale dwat, li vin avèk yon zam nan bwat pou te ban mwen tou nèf. Hein men, pa ko manyen m menm. Kounye a jodi a la, moun e mwen sèlman y ap vin jije mal. E mwen menm ki Jovenel la, mwen fè peyi a pa ka mache. Enben lè gon peyi serye mwen m ap serye tou. Men tout tan peyi a pa serye m pap janm serye. E tout tan peyi a konnen se avè lahèn y ap viv. Yo pa deside pou yo di tout nèg geto ki te gen zam nan men yo jodi a mesye e jodi a an nou fè yon rekonsilyasyon. An nou mete men nou nan pat la. An nou bliye tout sa k te pase. Jodi a tout nèg lib. Enben jodi a la, si m pa ka pran nan tèt la, mwen menm tou m ka padone tou. Pase moun ki ban m zam nan, moun ki di men koulèv la se li k tue l wi. Si jodi a moun ki ban m zam nan mwen padone, e mwen? Enmèt mwen. Di m sa w panse. Odma, èske gwoup gang w ap dirije a pi byen ekipe ke polisye ki te vin mennen operasyon nan kote nou an? Non, jamè. Yo pa vin nan baz nou. Yo vin nan baz nou, yo pa fè videyo. Non, mwen di w, èske nou pi byen ekipe ke polisye sa yo? Èske nou gen plis bagay ke yo? Ou di nou fè yo kouri? Wi. Nèg yo, y ap mache nan wout la. Lè m rive m wè yo nan wout yon kote epi yo di m yo men nan wout la. M mache kontre yo. Lè m mache kontre yo, lè yo wè m ap vini, y ap pete, y ap vini. Yo vire tèt yo. Lè yo vire tèt yo, se pou bon. Yo file, yo desann, m file dèyè yo, m pran moto. M pran moto, m rapousib nèg yo wi. Sa di gen pi gwo materyèl ke polisye yo. M pran moto, m rapousib nèg yo. Bon m regrèt menn. Bon m gen pou m fè videyo wi baz la. Wi, m gen pou m fè videyo. Mwen m p ap bon nèg. Jodi a la peyi a se yon peyi gang li ye. E jodi a si nou gang, se volè yo ki fè nou gang. Ou wè sa m di w menn. Paske se nèg yo se vòlè gouvènman yo jodi a la. Fò tout moun ta konstate sa. Si yo bezwen pou nèg geto poze, fò yo rele nèg geto yo pale avè yo, di mesye, jodi a n ap vire peyi yon lòt bagay. An nou rekonsilye, an nou fè yon lòt moun, an nou panse pou yon lòt bagay. Tout tan ou wè tout moun ap kontwole, èy pou èy, dan pou dan, enben patnè se konsa peyi a l ap toujou rete nan lahèn nan epi peyi a p ap janm ka mache frè. Paske mwen m p ap ba yon nèg manti, vi pa m nan se Bondye k ban mwen l. Paske wotè a fò yo kontwole l. Nèg ki te ban m zam nan li la l ap mache nan tout figi moun, yo padone l. Pou valè djòb li ban mwen, gen nèg la li te an afè avè yo tout moun konnen. M site non yo. Amen. Tout moun konnen l, yo gen plas yo nan sosyete a, y ap mache, bagay, lè eleksyon y ap vin rele yo de kòmandan, bagay, mesye m pare pou nèg yo wi menn. Brase lide. Ok, ki rapò Odma gen avèk koulèv lapolis touye a? Kòman? Ki rapò Odma gen avèk koulèv Èske koulèv ki mouri a pa deranje w mistikman? Mwen menm, mesye, yon lèzòm fòkè, mwen menm, m ta pral gon, lè yon nèg ta pral gon koulèv mistik, ki kote l ta pral mete l? Hein? Lakay ou? Mande kote nèg yo al kraze kwa a. Mande yo avè bò lakay mwen ki distans sa genyen. Ou tande? Ou wè pou ta pran moto pou ale, w ap prèske fè 40 avè 45 minit. Kote nèg yo al kraze kwa a? Ou tande? Si w sou moto wi. Si se a pye pou soti Savyen pou ale anba Daken lè w fin kite Kafoufèy, si se a pye sa ap pran w nan dezèdtan oubyen twazèdtan. Brase lide. Odma, èske nou konn ale, eskize m, m gripe anpil mezanmi, èske nou konn al Lyankou pou n al kidnape moun? Jamè monchè. M di w sa deja wi mèt Morin. M di w te gon bagay konsa ki te pase mwen menm m te bay egzanp la. Nèg yo te pran moun Lyankou, pandan yo pran moun Lyankou a, mwen menm lè m vin mennen enfòmasyon m di mesye kisa nou fè la? E a di konsa wi m tande se yon pwoblèm li te gen avè dam nan kenbe. Lè yo voye di m sa mwen menm m pran responsablite m debake m al pran dam nan kote li a mwen menm m pote Lyankou bay mèt. Wi mwen menm m te fè sa. E w ap wè odyo a w ap wè dam nan pale sou plizyè estasyon radyo. E mwen m pa t janm konnen. E paske lè m vin fè sa e dam nan k ka pale. Paske mwen mèt mwen menm m p ap ba w manti. M di w sa deja. E vyann pa janm dwoge menm. Wè lè yon nèg w ap viv tout sa w ap fè w pa gen rezon, ou pa k nenpòt ki sa k genyen w ap mouri. Wè lè yon nèg, tout inosan dwoge frè. Depi w inosan w dwoge. Mwen si m pa t inosan non pakèt bagay y ap di yo la, y ap tradui, y ap di. Se kòmsi se fini yo bezwen fini avè m. Paske jodi a la gen anpil nèg, pati politik k ap rele m di mesye mwen m pa nan afè eleksyon. Jodi a si w wè m bandi se koz eleksyon Ayiti ki fè m bandi. Paske lè eleksyon ap fèt nan gran peyi, m pa janm tande yon eleksyon koz yon nèg bandi. Wè sa m di w? Tout moun ka antre nan reyalite a, tout moun konn kote m te rete, tout moun konn kote m konn ap travay mèt mwen. Se nan ri Sen Simon an, se la m Senmak menn, m fè tout afè m. Amen. Jodi a avèk a laj de 35 ans, yon nèg ta vin chwazi l bandi, m pa t bezwen al lekòl menn. Jodi a kenn moun pa ka konprann reyalite. Paske pitit malere w ye menn, nèg ap vin ofri w djòb, di y ap fè w sesi, y ap fè w seli, bon pou mache avè yo nan eleksyon, y ap pral ba w tèl plas, y ap pral ba w tèl djòb. Lè bagay vin bon, yo wè se mouri pou ta mouri, oubyen se peye y ap vin peye w pou al tchwe moun pou yo. Jodi a m p ap ba nou manti mesye, menm si m te tonbe m mouri mèt mwen, nou p ap janm gon peyi. Menm si m te tonbe m mouri m la di m te di nou sa. Ap toujou gen bandi nan peyi a. Paske tout sa n ap fè, menm si w tande goumen ap fèt bagay, w ap jwenn nèg k ap rele bandi an kachèt k ap di monchè kenbe la pa lage. Manti yo bezwen fòs nan ou menm. Kisa? Pifò nèg. Talè, talè Odma, talè, repete, sa w sot di a tèlman enpòtan pou peyi a. Sa di gen nèg k ap rele w an kachèt pou di w kenbe la. Wi, ou mèt tande yo te di konsa ou anvi sot nan bandi, w ap jwenn gen nèg nan gouvènman k ap rele w k ap di monchè kenbe la, monchè pa okipe nèg k ap pale. Manti, sa vle di moman pa yo a yo bezwen pou rive, lè moman pa yo a fin rive pou ka kore yo. Apre lè pou kore yo, apre lè yo pa bezwen ankò, yo pral bezwen jis nan 5 an ankò yo maltrete w ankò. Ou wè sa m di w men. Jodi a m pa ba w manti mèt mwen menm, menm si m te tonbe m mouri la, bandi p ap janm fini nan peyi a. Paske nèg p ap janm pa ofri bandi zam, nèg p ap janm pa ame bandi, paske pou enterè pèsonèl yo. Sa di nèg yo pa wè popilasyon an. Menm nèg ou wè k ap pale nan radyo, menm lòt jounalis ou wè k ap pale nan radyo, poukisa w konnen? Sa vle di nou menm nou deja pa an favè l. Sa vle di li menm li gen yon klib Jan Deni, li prale pou depite. Sa vle di l kore yon bò. Sa vle di bò l kore a, nou menm si nou pa la kounye a lè eleksyon, bò sa a pral ba l eleksyon. Sa vle di kore enbesil yo, konnen lè eleksyon fini tou. Ki bò? Li bliye w lontan. Paske yo, m p ap ba w manti, si nou pa eklere avèk tèt nou, si nou pa panse avèk tèt nou, jodi a, gon seri de eksperyans m vin fè, eksperyans sa yo m kwè yo vin fè m tèlman konprann, m konprann twòp. Paske lè yo bezwen fin avè w, yo pa, yo wè se yon pòt fè w ye, yo bezwen fin avè w, enben yo lage tout agiman sou do w, yo lage tout chay sou do w. Tout sa w fè ki bon, yo pa janm pale l. Men se sa w fè ki mal yo sèlman yo pale. Èske nèg G9 yo, èske nèg G9 yo te kontakte w deja, yo pa rantre an kontak avè w, yo pa rele w ankò? Non, mwen m pa t janm, m pa t janm nan G9 non, baton. M pa t janm nan G9. M te toujou di mèt Morin sa. M te toujou di si nèg yo se yon lapè serye y ap fè, mwen m ladan l. Men si se yon lapè pèpè, mwen m pa ladan l. Men yo te rele w. Nou te fè lapè nou deja. Mèt Morin, figure w byen. Nou fè yon rankont, nou fè yon lapè ki fè, ki dire nan 3 mwa. Wout nasyonal la, lè m konn soti sou li mèt Morin, e de cha l te konn genyen wi. Wi, nou soti yon ekip nèg ap tirache, yon ekip nèg ap pran machin wi. Se sa nou te konn fè. Men jodi a, nou te chwazi pou nou poze, pou nou fè yon seri de lòt aktivite, pou. pou Leta mande, nou pa di pou Leta ba nou kòb, nou pa di pou Leta ba nou lajan pou n annik voye kòb bay bandi an likid. Men m panse, jodi a tout lòt ti jèn ki avè m yo, nèg la li menm, pi gwo byen mèt mwen, on nèg ap travay 100 dola pa jou l andeyò, manje l pa sou kont li. Èske nèg la pral riske pou l al brake yon machin? 100 dola sa l fè a, e nan travay li fè l, a kouray li l fè l wi. Lè nèg la al brake machin, se pou yon pwoblèm li fè l wi. Se pou yon pwoblèm grangou wi. Men si nèg la nan travay l ap manyen 2 gouden, sa pa pral enterese l non. Lavi pi enpòtan ke tout bagay wi baz. Pandansetan moun nan pral brake yon machin, se yon risk li ye wi. Li konn a ki l ap kwaze, a ki l pap kwaze. Hein? Men ki travay ki genyen? Hein? Ki devlopman ki fèt? Hein? Leta pa bezwen ba nou kòb, vin mete yon, vin fout dlo potab la pandan y ap fouye sòl, nèg la ka travay, nèg la ka fè 2 goud edmi, li anplwaye l konnen chak kenzèn la, l ap touche, l ap bagay, l ap sesi, vin nan lekòl la, la vin fè yon seri de aktivite, ou wè sa m di w, vin pwodui yon seri de bagay pou jèn yo ka jwenn travay, demen si Dye vle pou nou gon peyi menn. Men se konsa, tout jounen n ap kouri dèyè bandi, e tout jounen chomaj la ap fè lapli e lebotan. E tandiske nèg yo yo menm, yo se vòlè kòb moun, fè malere fè kidnapin pou yo, wè sa m di w, Ah, se nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Wè sa m di w menn. Odma, e nèg yo k fè malere fè kidnapin pou yo? Bon, mèt mwen, ban m di w ti bagay mèt mwen. Mèt mwen, on moun ki ka konprann reyalite l ap konprann li. On moun ki pa ka konprann reyalite tou, sa se biznis ou. Alò mwen dwa pa chwazi fè l. Men gen plizyè nèg ki konn envite m ladan l. Wi, gen plizyè gwo bwa ki konn envite m, ki konn di m monchè bagay, e kòm ou konnen, nèg la andwa la lwe on moun la, mwen dwa pa janm soti lakay mwen m ye, epi yon nèg kidnape on moun Pòtoprens li ban mwen la. Kisa? San ke m pa al Pòtoprens wi menn. Sa di ou di m gwo bra kidnape moun nan pote ba ou? Wi, se lè mwen annik vini m gentan konnen, se yon bandi m ye tout moun konnen m pa fè cho. Li kidnape moun nan li pote l ban mwen. Epi l annik ale l fè kontak li di monchè 400 mil dola. Lè moun nan fin di w 400 mil dola. Kounye a la li menm, kòb la e nan men l l ap pase wi. Lè nèg la vini m ka annik di monchè e ou menm ki bandi a, l ka di monchè men w 50 mil dola. Men kòb la e pou ou vre menn. Hein? Pitit malere, kiyès ki ta pral lage 300 mil dola ameriken nan men w? Sa ki ta pral lage 400 mil dola ameriken nan men w? Sa di osèl se komès gwo bra yo ladan l. Kounye a je nou pa klere, nou menm pèp la nou pa fè je nou klere. N ap fokis de yon malere, n ap fokis de yon nèg ki bandi, e vre, enben fokis de mwen pou nou wè se pa nan tou n ap lage tèt nou. Lè m fin mouri, on y ap pran yon lòt nèg y ap fè nèg la menm jan ke mwen menm. Chak lè w ap bat pou moun mouri tout tan an y ap prepare moun tande yo menm. M di w sa byen. Lè w tande nèg la ki di ki di kèlkeswa, ki di vilaj, ki di kèlkeswa kote, ki di kèlkeswa geto a. Manti, geto a pa ka fè kidnapin pou tèt li vre. Nèg la li menm, nèg la nenpòt nenpòt 100 mil dola t ap twò fè l byen, nenpòt 50 mil dola t ap twò fè nèg la byen. Nenpòt nenpòt 100 mil dola ayisyen t ap twò fè nèg la byen. Men nèg yo gentan konn se gwo palto yo ye, se dèyè y ap mache dèyè mwen. E vre, an pa fè je nou klè, n ap gentan konn nan ki nou pran tande. Lè kidnapin nan fèt a, e ti malere a k fè l vre menm. A ki m genyen m pral jere yon kidnapin? Hein? Pou yon nèg nan salon lakay li Pòtoprens, kisa m konnen de li pou m al mete l? Se pa se pa yon bon zanmi l avèk yon nèg ki nan gouvènman avè l, ki gentan gen kontak li, li di monchè, men nèg a tèl nèg, ba l 2 nèg la, al pral leve nèg sa yo. Epi li gentan gen kwayans sou li. Epi l annik parèt, li rele nèg la. Ey nèg a e zanmi w li ye, li rele w, ou gentan konn se zanmi w li ye. Epi kounye a yo annik brake nou, yo fè tankou yo pran nou toulede a. Lè yo fini yo fè tankou yo bat li, oubyen swadizan yo fè l yon bagay. Oubyen tou l demoute tou pandan l fin rele w la, l rale kò l. Lè w lòd ou panse se vwa l, li di w se pa timoun vre, moun nan genlè bay vwa l. Epi yo pran w, sa w tande a pandan yo pran w nan. Epi li menm depi yo fin met bagay la nan tèt ou, kounye a li menm li parèt. Li mete w nan machin li, li ka annik mennen w. Nenpòt geto k fè l byen, li ka annik pran l al depoze l vilaj, li ka depoze l gran ravin. Sa depan kontak li genyen an. Epi l annik ale epi sa w tande a telefòn li nan men l li fè kontak, li di w 400 mil dola w pral bay kòb la tèl kote. Manti ki bò? E bandi a k ap jwenn kòb la vre? M te kwè li menm k ap jwenn kòb li. Li voye moun al pran kòb li menm. Pandan l fin pran kòb li epi ou menm ki bandi al ka di monchè enben, pran 50 mil dola pou avè nèg ou yo. Sa vle di gwo bra sa yo k Pòtoprens, gwo chèf sa yo k nan gouvènman tout kote, mesye sa yo ka annik voye je sou kont moun yo. A ki yo fè, a ki yo fè kòb eleksyon? Lè w wè nèg la parèt nan eleksyon wè l ap vin simaye kòb a, e konsa l ap bay li a? Ti kòb li te gen sou kanè l li pral pran pou l bay li a? E vre ti kòb pou l avè madanm li jere tèt li, jere vi l, e li l pral pran pou l bay la, e vre? An, lè w wè lè eleksyon lajan ap separe, lajan ap bay, konn se bon lajan yo ye. Di di entèl gen anpil kòb o, gade entèl gen anpil kòb pou eleksyon pa ti kòb li pa depanse non. E vre, enben m te gentan prepare pou sa tande. Li te gentan prepare pou sa. Sa di nèg la konn pran moun la. Aprè osi son sèl kidnapin li fè. Li gentan gen 1 milyon dola ameriken. Lè l vin sou beton ou menm ki pa gen anyen nan men w vin parèt anfas li. Li manje w plat. Enben. Sa vle di nou menm li lè pou je nou klere a se dekwa. Sa vle di nèg ki bandi yo pa wotè a. Sa vle di nèg ki bandi yo se pa yo menm ki fè peyi a mal kote l ye a. Peyi a soti nan mal la depi anlè. Se depi sou moun k ap dirije nou yo. Wè sa m di w? Se depi sou moun k ap dirije yo. Li lè pou nou met tèt nou an plas, pou nou di mezanmi, se Ayisyen nou ye. Nou ne tout malere, malerèz, di an nou met tèt nou ansanm. Pa tande gran boujwa, pa tande nèg ki gentan pase nan palman deja, ki gentan fin abitye a gwo lajan. Lè yo wè yo pa ka fè gwo lajan, se kidnapin y ap fè. Lè yo wè yo tou yo mete nan pouvwa tou. Ou mèt tande nèg ap di w sesi la, se lotbò. Manti. Kidnapin nan soti o nivo de gouvènman. Tout moun k ap viktim la, Odma, Odma, tout moun k ap viktim la. Poukisa lè yon nèg ale, nèg la fè yon kidnapin, li pa al mete l lakay li l genyen an, li pa al mete l nan bèl chato l genyen an. Paske l gentan konnen si yo bare avè l li p ap bon pou li, men l gentan konnen ou menm ou gentan gen yon non deja. Tout moun gentan konn se bandi w ye, tout non pibliye kounye a la ou menm. Yo oblije lage l ba ou. Epi sa l pran, li vin sal bab ou. Talè, talè, talè. Sa vle di, tout kidnaping moun ap viktim nan Pòtoprens nan tout peyi a la, se gwo bra yo pran moun nan, vin al depoze l kote nèg ki gen non kankou w. Nan annik di, veye zam mwen. Ah monchè mèt mwen, li lè pou nou konprann atò. Malere pa ka fè kidnapin. Banm ba w, on nèg banm ba w, on nèg ki cho tankou m. Si n ap antre nan reyalite, on nèg tankou m, m prèske pa ka sikile. Si e pa on nèg ki ta vin pran m mete nan on bèl machin li pati avè m. Oubyen nèg la pran m mete nan machin li antanke on chèf pou m ta pati avè l. Ou panse ki kote ou panse m t ap ka ale pou moun pa t dekouvri se mwen? Ala kote gen koze papa. Ankenn kote. Hein, kijan m t ap fè pou m al moute yon bis pou m al Pòtoprens pandan anpil moun rekonèt mwen? Brase lide. Èske ou panse m ka annik rive Pòtoprens pou m annik parèt pou m kanpe nan yon lari ke m pa konn kote m prale? M te kwè se nèg la li menm ki konn moun nan, ki konn tout enfòmasyon de moun nan. Poukisa oke? Poukisa lè nèg la ale, èske yon nèg ka, depi w wè yon nèg la pran yon moun, ou wè nèg la ale, ou wè se kòb l al mande w, se bagay ki soti depi anlè, depi lakay moun nan wi, depi nan kontak moun nan wi. Ou wè sa m di w? Yo gentan konn sa moun nan posede wi baz. Hein? Poukisa moun nan se kon bay kòb la pou wè yo lage w? Poukisa moun nan pa wè yon ti malere k ap mache la pou l kidnape l? Hein? Yo konn pran kèk malere, e pa yo wè Odma? Moun nan ka pran malere wi. Sa wap pale se lè nèg la ap fè ti afè l pou kò l m soumèt mwen wi. Lè yon nèg se afè pa l lap fè, li kidnape yon moun, nenpòt 10 000 dola, 20 000 dola ayisyen twò bon pou li. Ou pa konprann sa m vle di w? Si e bagay pa l lap fè wi m di w. Si e ti bagay pa nèg la lap fè, li ka kenbe yon moun li pran yon 100 000 goud, yon 200 000 goud nan men l. Sa se afè pèsonèl li lap regle. Men si lap travay avèk gran blan, lap travay ak gouvènman, frekan pou l frekan monchè. Si yo pa pran yon nèg tiro wap mouri menn. Ala kote gen koze. Paske depi wè nèg la gentan di w li anve tèl moun ba ou l di w se tan kòb e tan kòb wi, paske l gentan konn kiyès ki moun nan wi. Sa vle di l gentan konn kiyès ki paran moun nan, li gentan konn kote moun nan ap travay, ki wotè moun nan, ki kantite lajan moun nan gen, li konn tout bagay yo wi. Sa di l gentan vizite kanè l, tout bagay nèt. Wi, bon bon li gentan konn kiyès moun nan ye. Lè sa li menm li vin di nou kenbe pou li, la konsa li pap nan men nou. Wi, li fò kenbe l. Li fò kenbe l, sa fè l fò kenbe l paske w gen yon non. Li menm li pap ka pran l pou l al met nan salon lakay li, ou swadizan pou l al lakay li, pou madanm li ak pitit li resevwa se bagay komèt sa yo, zak sa yo l ap komèt. Lè konsa yo k mande ranson an. Lè konsa yo k fè pri a, Odma. Kòman? Lè konsa yo k fè pri a e yo k negosye. Wi, yo fè pri a. E sa m di w, yo gentan konn moun nan. Yo gentan konn moun nan kiyès li ye, kiyès ki paran l, ki konbyen kòb li ka posede tou. Ou pa konprann? Men mwen menm m pa konn anyen de moun nan. Si e bagay pa m, tankou m ta wè moun nan oubyen m kenbe l, m ka pran machin moun nan. Ou pa konprann? M ka pran machin moun nan, m ka di moun nan monchè ale voye yon 200 000 goud ban mwen, oubyen voye yon 300 000 goud ban mwen, oubyen voye yon 100 000 goud ban mwen, oubyen voye yon 150 000 goud ban mwen. Sa se bagay pa w pèsonèl w ap regle avè nèg ou yo. Men lè w ap travay avèk gouvènman, w ap travay avèk nèg ki konnen sa y ap regle a, ou pa ka di sa baz. Sa vle di ou gouvènman konn pote ba w kenbe tou kèk moun. Ah monchè, depi m di w sa chèf, mwen m di w sa nèg yo se konsa yo ye. M di w malere pa ka fè kidnapin. Paske malere, paske m ka al nan makèt. Lè yo gen kidnape moun nan, fò yo pote bon manje makèt ba li, kèlkeswa bagay moun nan bezwen. Yo fè moun nan nan liks tou wi. Ah moun nan kidnaping nan wi. Wi moun nan nan liks tou paske yo gentan konn kote kòb yo ap soti monchè. Yo gentan konn avèk ki moun yo annafè, yo konn moun yo leve ak ki moun li. Men kon ou ka chita lakay ou la ou wè nèg rele w li di w yo menn, m ap mennen yon moun ba ou wi menn. Epi lè li ka ale li pase l mennen yon moun ba w. Ebyen, valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. K ap pot moun pou ou. Valè gran chèf ki konn ap vin lakay mwen nan nwit. Poukisa yo pa veye yo pa kenbe yo? Se yo tande yon ti malere ap pale yo wi yo di antèn Odma, antèn Odma. Mwen pa gen youn nan gran gran chèf sa yo ki pa gen nimewo telefòn mwen non. Sa di tout chèf anndan peyi a gen telefòn ou? Wi. Yo pale avè w. Kote gen koze papa. Pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen telefòn mwen. Si yon chèf anndan peyi a ki pa gen telefòn mwen nan visye l ye. Mwen menm Odma di sa. Pa gen yon chèf anndan peyi a ki pa gen nimewo m. Se sa k fè m tande lè yon moun malere, ou ban m gade m wè si m gen nimewo Odma. Al fouye telefòn gran chèf yo tou. Al fouye telefòn otorite yo tou. Koute non. Se pa malere pou n ap nye tande se bagay la nan zòrèy. Nèg la kanpe nan yon machin, li se yon gran chèf, li di monchè al gade si w pa gen nimewo telefòn Odma sou tele. E ou menm ki genyen non konn ap pale avè m nan? Èske se yon antèn ou ye pou mwen? Mesye nou fè malere yo sibi twòp, twòp move bagay menn. Se pa nou k ap regle afè nou, epi ankò nou menm ankò k ap fè malere soufri. Sa vle di. Lè yo ta wè sa se antèn. Pou m se antèn. Epi se ou menm chak jou k pale avè m. Sa vle di Odma, gen de moun yo pran, yo ba w kenbe, yo pot ti makèt pou yo. Bon, mwen m pa di, m pa di pèsonèlman. Sa vle di ke mwen m pa pran manti. Mwen m ka eksplike w kòman bagay yo ye. Se konsa jan w wè m eksplike w la. Sa vle di mwen m pa bezwen, m pa bezwen gon seri de bagay m pa bezwen rive pi lwen avè w. Sa vle di mwen nou menm, nan peyi Dayiti yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou pou vwayil. Yo pran yon pakèt moun y ap mete devan, tankou se yon pakèt bann kochon y ap mennen pou y al fè yo manje pay. Ou pa konprann? Men poukisa yo oblije touye moun yo? Pou gen bon konprann nan tèt nou, pou nou wè moun pa ka fè nou fè tenten. Poukisa oblije touye moun yo dèfwa? Nèg la vin pran yon zam, k al ap pran de twa moun, di w al goumen a Odma. Se zam nan ki moun ki ba ou l? Li menm. Kiyès ki fè kòmansman an? Nèg la konnen ki gen kantite materyèl li lage nan men w, avan pou yon moun rive sou ou, l ap nan menm. Epi kounye a la, l ap vin sanble w pou voye w goumen avè m, paske se bandi m ye. Men kiyès ki fè bandi a? Poukisa oblije touye moun yo dèfwa, Odma? Touye moun? M di w poukisa oblije touye moun yo, kidnape yo dèfwa? M di w sa wi mèt, m di w sa wi chèf. M di w konsa malere pa ka kidnape moun. Ban ban byen poze kesyon. Odma ban byen poze kesyon pou Osnel. Odma, Odma tande m. E sa vye la, ban m Ok, Odma tande m. Ban m poze w kesyon pou w ka byen konprann sa mèt Osnel vle di w la. Osnel di, tankou lè yo pote moun nan ba nou, pa egzanp, poukisa dèfwa moun sa yo, yo gen nan yo konn mouri, èske se po tèt moun nan, kòb li pa satisfè de kòb la, li kraze tèt moun nan? M pa janm fè sa. Pa ko janm gen sa nan baz mwen tou. Ok. Paske moun nan zòn lakay mwen an, m fonksyone a tout moun. Tout konn kay mwen. E pa gon bagay m ap fè tou pou moun sa ki pa ka konnen. Wi, paske mwen mèt mwen m pa ka fè anyen an kachèt. Wè sa m di w? Mwen m pa ka fè anyen an kachèt. E mwen m di moun sa. Mwen menm mèt mwen menm m p ap janm ka nan sitiyasyon sa. Ale pou m debake. M di w sa deja wi. Ayisyen an se konsa l ye. Jodi a la m di w konsa ou ka lakay ou la. E pa sa vye m ye la? Sa vye m ye lakay mwen la. Kounye a ou tande yo kidnape yon moun Senmak, ou tande yo di w wi, e nan men Odma l ye, e kay Odma l ye. Oubyen yo kidnape moun nan Pòtoprens, ou tande nan men Odma l ye. Epi san manti, paske w al Pòtoprens, ou gentan di moun sa w ap vini, ou pral Gonayiv, epi nèg la gentan rapousuiv ou, depi nan wout, li fè yon kolonn nèg pran w, epi li mennen w, li mennen w nan nenpòt geto k fè l plezi. Lè l fini, li tounen lakay li. Epi ou menm ou anba depo. Men ki moun nèg la ta pral konnen w te ye pou l te wè w, pou l ta pral brake w, pou l ta pral pran w? Hein? Nèg la pa w alantou, li pa ret prè w, li pa konn anyen de ou, li pa ka konn si w se yon gran nèg, si w se yon malere. Men se yon moun k ap pral ba l yon enfòmasyon sou ou wi. Men moun k ap pral ba l enfòmasyon an, ki moun li ye? Se yon zanmi travay ou. Ou pa konprann? Ki egri pandansetan w ap travay, li gaspiye tout kòb pa l. Epi li menm, kòb pa w la ou menm li gentan wè sou li, kidnape pou l ta fè kidnape w pou l pran tout. Se yon nèg ki an tèt ou nan travay ou, ki wè w ap fè bèl pwogrè, li fè pran w. Oubyen swadizan se yon nèg ki pi ba w, k ap travay, ki wè w gen bèl lajan, li mete ansanm yon sanm de nèg, li pran w. Oubyen swadizan se yon gran chèf ki konnen w gen yon lajan, li konnen w ap travay etan kòb ou touche, lè w touche men ki kote w al met kòb ou, bagay, men ki kote w met kòb ou. Li fè pran w. Men mesye pa bay, nèg yo pa ka bay malere chay pote, malere pa konn anyen de yon nèg, m ap viv sa vi m pa konn anyen de ou menm k ap viv Pòtoprens, m pa konn anyen de yon nèg k ap viv Mori, kòman nèg la ap viv, kòman sitiyasyon l ye, kisa l posede. Si se poutèt w ap fè l, ou ka toujou pran nèg la w pran machin nan, mwen m p ap ba w manti e bay, mèt Mori te konnen nou te toujou konn fè l. Nou soti sou wout la nou pran machin, nou antann a mèt li 100 000 goud, nou pa janm kenbe moun. Nou fè pran machin nan, si se yon 200 000 goud, yon 300 000 goud moun nan ap bay, nou fè l bay, nou ba l machin li. Paske nou annafè, nou nan goumen, nou nan yon seri de bagay fò nou ka gen kòb pou n achte bal e nou pa lib tou. Si w pa lib, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen paran w ki pa la k ap viv lòt kote. Kijan w pral fè pou ba l kòb? E w pa gen yon djòb pou di w ap touche menm 1000 goud chak jou. Men avan sa, e moun ki konn pale avè w k nan gouvènman, k nan gwo babin, gwo boujwa, yo te konn ba w ti èd? Avan sa, avan ke nèg sa yo gen nan yo k pa rele w kounya, nèg nan leta yo te konn ba w ti èd, ou konn jwenn ti èd, ti bourad nan men yo? Oh, a monchè, yo zanmi m, ban m ba w mèt mwen. Mwen menm, si tout moun ap pale de reyalite, m se yon nèg ki konn akonpanye komisarya Ti Rivyè. Wi. Te gen yon enspektè yo te rele Ti Montas. Enspektè sa pa gen kote l pral fè operasyon pou m pa la non. Ou akonpanye Ti Montas? Wi. An sivil oubyen yo ba w inifòm lapolis? Koz ki moun ki te fè se koz pwofàn wi. An sivil ou konn ye oubyen yo ba w inifòm lapolis? Hein? An sivil ou konn ye oubyen yo ba w inifòm pou met sou ou nòmalman? An sivil avè zam mwen kote yo pa ka antre, m fè lawout pou yo monchè. Ala kote gen koze papa. Lè konsa, lè sa a, lepòk sa a ou menm a lapolis t ap mache de pè? Mwen m ap ba w manti, komisarya Ti Rivyè a rapò a toujou la. Yon machin yon nèg te tiye yon moun big po, nèg la te pran li te vin sere l, se mwen ki te fè lapolis dekouvri machin nan. Se mwen ki t al pran l ba yo tou. M fin pran l ba yo, m fè ale mwen menm dèyè yo. Wi. Donk nou konn annik fin parèt la yo ba nou lòd nou tire yon moun lapolis vin pran n wi. Yo ba nou lòd pou tire moun nan epi lapolis vin pran n? Nou fin tire moun nan epi lapolis se la komisè vin leve mò a. Men tout moun konn sa, tout moun konn reyalite yo wi. Tout moun k ap viv nan blòk la, tout konnen, yo tout fèmen dan yo, yo pa ka pale. Ala kote gen koze papa. Gen de gwoup gang ki di yo gen plan. E ou menm kisa w genyen Odma? Kòman? Gen de gwoup gang ki di se plan yo genyen yo menm, e ou menm kisa w genyen? Plan? Wi, m di w gen de gwoup gang ki di se plan yo genyen, ou menm pa w la kisa l ye? Sa w genyen ou menm? M pa konprann sa w di a byen. Plan yo, yo bay moun kenbe bagay? Mwen di w gen de gwoup gang ki di se plan yo genyen yo menm. Kidnaping nan pou yo se plan. Yo kenbe moun yo, yo ba yo kòb epi yo libere l. E ou menm pa w la kisa l ye? M di w sa deja wi frè. M di w mwen m pa fè kidnaping. Kisa w fè? M di w konsa yo ka anlve yon moun ba m kenbe. E mwen menm m pa fè sa pou nèg tou. Wè sa m di w? Ayè m te ka fè sa pou nèg, men kounye a m p ap fè l pou nèg. Se sa k fè m toujou di a la gen anpil nèg ki limite de mwen. Yo wè se mouri pou m ta mouri. Paske yo wè gon seri de zak m limite yo. Wè sa m di w? Lè m pa t limite yon seri de bagay ou janm te konn tande non m site. Ok, kounye a gen bagay ou pa fè pou yo. Se kòmsi w trayi monchè. Kote w pa ka konprann nan? Si w vin limite, se kòmsi w trayi monchè. Mwen m p ap ba w manti la a. Si m pa t limite, Kounye a la mwen, pa gen moun ki t ap lonmen non m non, se anndan gouvènman m t ap ye. Paske mwen m limite, gon seri de bagay m ta vle sot ladan yo. Paske poukisa w konnen, moun yo yo menm yo pa janm kontwole wotè yo. Ban m poze w kesyon Odma, ban m poze w kesyon. Ou fè tèl bagay pou li, fè tèl bagay pou li, epi demen si Dye vle move non an pou ou l rete. Odma ban m poze w kesyon, yon dènye kesyon m ap poze w, Odma, Odma tande. M wè nan tout antrevi an ou di si yo ankadre w, si ou gen bagay nan men w ou prè pou kite. Èske moun ki nan tèt CNDDR yo, èske yo te apwoche nou nan sans sa a? Kisa yo di nou e poukisa nou pa travay avèk yo? Ban m di w chèf ou. Leta ayisyen pa gen anyen serye l ap regle. Ou tande patnè m? M di w sa deja, menm mèt Morin, si l ap di w sa l ka di w. Aprè m te fin fè rankont la, m fè 3 mwa, m pa janm soti pran lari. E anojou aprè wout Kafou Pèy la la, li toujou reste lib. Aprè w te fin rankontre avèk moun CNDR yo? Wi, non. E pa nèg sa yo non. M di w sa k fè, lè m te fin pale a, m te fin fè rankont. Ni nèg sa yo, ni komisè Ronald, Ronald. Dansonvil konsa, ni komisè a, nèg sa yo se sou pawòl yo te toujou kanpe. M ap pale, m ap pale espesyalman de Odma, Odma. Pou fè garaj, y ap fè yon seri de bagay ban mwen. M gentan wè se sou may yo ye, se mare yo bezwen mare m. M ap pale w espesyalman Odma, moun CNDDR yo. M t ap gentan mare. Paske depi lè sou komisè anwo a, lè yo bezwen ban m tout plas, se mwen ki di mesye bandi, bandi rèste bandi. Wè sa m di lapolis rèste lapolis. M p ap janm pran tout plas nan men nou. Bandi rèste bandi, lapolis rèste lapolis. M pa pral pran pòz pyès nèg ban m pouvwa, m pral kale kò m. Epi si m te fè sa nèg t ap gentan mare m. Paske nèg wè se yon nèg ki rat m ye, m chat anpil. Ou pa ka jwenn mwen. Pou jwenn mwen se sou kout zam mwen w ap jwenn mwen. Ou pa konprann? M ap pale espesyalman, Odma, de moun CNDDR, tankou Jean Rebel Dorcéna, èske misye pale avè w? Èske misye dyaloge avè w? Kisa l di w? Si moun CNDDR yo pale ansanm avè w, kisa l di w? Misye te dyaloge avè m. Depi lè sou 3 mwa, nou fè 3 mwa poze. Chak lè li di monchè m la poze, poze. M toujou pale ak misye. Li di m poze, poze, poze. Sa l vin ofri m, m di w sa deja, nèg yo vin ofri m, y ap fè garaj mekanik ban mwen. Pandansetan m pako legal, m pako bagay poze, yo pral fè garaj mekanik ban mwen. M gentan wè sa se yon plan. Ou pa konprann? M wè sa se yon plan, baz. Si nèg la ka vin di l pral fè garaj ba ou, ki moun k ap pral reskonsab nan moman sa yo pou vin fè machin ba ou? Aprè tout sa k fin pase yo la, moun nan ap toujou gen yon enkyetid. Ou wè sa m di w baz? Jodi a yon nèg pa ka vin di l ap fè garaj ban mwen. Nèg la ka di monchè jodi a n ap poze lapè nan yon zòn, an nou kòmanse travay nan zòn nan, an nou vin mete dlo potab, an nou vin fè elektrisite, an nou vin fè lekòl fonksyone, an nou vin fè yon seri de lòt bon bagay, an nou vin fè dlo potab, bagay, tout jèn al jwenn travay, an nou fè kiraj pou moun yo ka travay, an nou netwaye tout ti kwen k genyen. Lontan se te kè k genyen, se te kolonn, kè, prezidan bagay, annik fè yon gwoup moun netwaye liy kannal sa yo. Chak gwoup moun pou yon rigòl kannal pou yo. Se konsa m te konn wè l te ye. Yo fè komite, tout moun ap travay, tout moun ap fonksyone. Men Amèt ap travay 100 dola pa jou, li lage nan dezè, nan twazè, se lakay li, li kay yon vye mazonbèl li manje, li kay yon vye bagay li manje. Men jodi a, kisa k genyen? Ki anplwa k genyen? Ok, e kòmsi sa w sot di yo, Odma, se ansanm de kondisyon w poze pou w depoze zam, se sa? Nou ka pran l konsa? A pa bon, wè mwen menm m pa pran yon nèg manti mesye, m jire sou lavi m. Pa gen sa yon nèg ap fè se li w ta renmen, men se sikonstans peyi. E m pap di w manti, m pap ba w manti. Lè w wè ou vini, tout bèt jennen mòde. Kèlkeswa yon moun, m wè Bondye ban m lavi pa m nan e ou vini pou w vin pran l, m pap pran l nan men w. Paske tout moun gen vi pa yo. Jodi a la m pa ka annik leve di m pral tchwe entèl, m pral tchwe entèl. Entèl gen koze avè m, li vin kwaze avè m, sa k ka vide lòt atè anvan l ap vide l atè. Ou wè sa m di w? Men m pa ka annik rete konsa pou m di wi m pral tiye w, m pral bagay, m pral sesi, m pral selot. Bon. Sèlman tout moun gen vi pa yo, tout moun leve dèyè w, se kòmsi se ou k prezidan, se e wotè a yo pa konnen l? Hein? Pandansetan moun nan ap di sa, tout tan ou wè moun ap kwense w, se tout tan m ap vin pi lyon wi, m ap vin pi move. Men mwen menm m p ap ba w manti. Mwen m se yon gason total, kapital, mwen m se yon gason vanyan. Wi, mwen m se yon gason vanyan. Kèlkeswa tout sa moun ap di m, m toujou mobilize avèk tèt mwen. M konnen mèt mwen depi se pa yon sa k di yon nèg pa rantre nan basen l mal pran. Ou wè sa m di w? Se pa yon bèf ou m vòlè. Ou mèt ap di m ezi sa k nan peyi a gon Bondye k ap gade frè. Paske mwen m di w inosan pa janm dwoge. Depi w depi inosan pa janm pa dwoge. Depi si w pa inosan w ap kwaze akò kanmenm. Bondye ap fè w malè rive w kanmenm. Men depi w inosan, nèg la mèt te vin atake w avè cha de gè m p ap fè w. Paske m konnen m pa al devan w afè w. Zam nan se nou ki te ban mwen l. Kreye mwayen pou nou pale avè m pou m remèt nou zam nou an. Pou nou fè yon peyi pou tout jèn gason ka travay. Nèg la ka travay sou djòb li yo ka vann li yon machin. Pandan yo vann nèg la machin nan, l ap travay pa bon, l ap peye l. Yo ka vann nèg la yon kay, li jwenn yon djòb, l ap travay, l ap peye pa bon. Se yon peyi nou bezwen. Ap vin fè makak tout jounen nou dèyè bandi, nou dèyè bandi. Kot chomaj la? E tandiske nou menm nou toujou ap kase kou ti pèp la, n ap fè moun kidnape moun, pran gwo lajan pou nou fè eleksyon, fè sezi fè sela, bandi n ap vin di moun ki bandi menn. Sou tan Divalye peyi a te konn gen bagay sa yo menn, sou tan Jean Claude peyi a te konn genyen l? Hein menn. Nou fin pran yon peyi, nou vin kraze peyi a, nou vin pran yon pèp, nou kraze pèp la, nou pran pèp la, nou fè pèp la, nou maske pèp la, yo mete yon chasè nwa nan figi pèp la, pou l pa wè kote l prale. Ou wè sa m di w, se kòmsi yo yon mizik, w ap danse ou pa konn ki mizik w ap danse a. E jodi a nèg ap vin di w sesi, nèg ap vin di w se lòt bò. Pi gwo vòlè a se pa nèg yo l ye. Kidnapin ap fèt pou 80 000 dola, komisè ap separe ladan l ap pran 30 000 dola. Epi yon nèg sa yo gen odas y ap vin ouvè bouch yo nan pawòl nou menn. Oh, nèg yo sanwont anpil monchè. Ou wè sa m di w? M panse si gouvènman gon bagay te ap regle pou valè zak sal nèg yo fè. Se pou nèg yo ta rele tout nèg geto pou yo ta di mesye, jodi a, m pa ka di non mesye, gouvènman p ap ka ba nou kòb. Jodi a, an nou rele tout nèg ki te gen zam nan men yo. Pou nou gade ki zam nèg yo ye. Èske se zam yo te achte a lajan yo? Nèg ki di yo te ba yo zam nan, an nou gade si e ne yo ne konsa. An nou bliye tout sa k te pase. An nou voye nèg yo lib, pou nèg yo mennen yon lòt vi, pou yo ka retravay, pou yo itil fanmi yo, pou yo itil tèt yo. Y ap wè zam nan pa menm, zam nan menm pou yon bout bwa nèg la p ap vin pran l. L ap kite l yon kote yon moun vle pran l, l a pran l. Oubyen li chwazi l pote l nan yon biwo lapolis, paske l wè peyi a gen sekirite a 100 pousan, tout moun ka fonksyone, tout moun ka viv, pa gen afè lahèn ankò, nou tout nèt se yon sèl bagay, se yon sèl jan n ap fonksyone, n ap gon peyi. Men toutotan nèg la ap vin di w entèl te bandi, entèl te fè yon bagay, sa k te fè l fè l? Amen. Sa k te fè l fè l? Odma, ou pale peyi a tande, moun yo pran pil, anpil moun ap reyaji la, anpil moun ap ekri, moun Lyankou ap ekri, e moun tout kote ap ekri. Ou di nan yon premye tan, e ou menm ou te konn pran kamyon, ou pa t konn pran moun, kounye a e moun yo ba w kenbe. Odma, polisye yo pi enbesil toujou. Polisye yo pi enbesil toujou wi. Pandan se tan y ap pase lagon 2 ti kès bal nan komisarya ba yo, epi gran chèf yo ap yo ap di a bon, ki men salopri yo non. Epi yon 2 ti kès bal yo pase ba yo. E mwen m gen 30 kès, 40 kès lakay mwen. Hein? Ou menm k ap anba monchè. Lè yo voye w vin mouri, vin mouri. E pou enbesil yo pran w. Epi nèg la chita lakay li l ap ri w. Epi nèg la ap rele w nan telefòn, kisa w fè yo la bagay? Ah ou fè yo kouri, men pa okipe sanzave yo non bagay. Ou konnen, si m pa bagay, y ap di m konplis avè w. Ou pa konprann? E lè sa nèg la ap di w konsa monchè enben, pran 300 000 dola sa al met po. Al met po sou ou, menm si nèg la ap tire, fè makak, pa okipe l. Se menm mwen pou m moute se yon dyab ou ye vre. Epi ou menm ki polis la mèt angaje pou 3000 dola ou pa ka jwenn li. Wap vin pran pòz enbesil ou gwayil ou. Hein? Kisa polis konn manje? Lè yo nan lari a si yo kase kou yon moun yo pran lajan. Men apre sa e bandi ki jwenn kòb wi men lapolis konn manyen kòb. Èske se bandi gouvènman bay kòb lapolis pa jwenn kòb? Kote lapolis konn jwenn kòb la? Gouvènman ta gen kòb li tap bay li ta pral bay lapolis li? Lèl bezwen tye yon moun lapolis ap pral tye l? Jodi a si nou pa ka konprann tèt nou, nou pa ka wè nan ki nou pran. Lage nan mouda tout bandi yo mèt te fin mouri. Nou te tchwe grenn sonnen kijan nou te wè peyi a? Yo tchwe Dieudonne kijan nou wè peyi a? Brase lide. Chak grenn bandi nou tchwe, apre sa kijan nou vin wè l? Mwen pa wè gon lòt ki vin leve pi myèl. An li menm ki fè, li menm ki fè tèt li bandi vre? An. Epi lè nèg la sot isi l al Sendomeng li pa al bandi. Lè nèg la sot isi l al Miami li pa al pran pòz bandi l. Lè nèg la sot isi l al Brezil li pa al pran pòz bandi l. Enben wè nou pap janm konn kote nou prale. Mèsi bokou Odma. Jodi a n ap mache tankou yon kolonn avèg, men nou toujou demoutre moun nou wè kote nou prale. Epoutan nou pa janm wè direksyon an vre. Epi vrè direksyon an devan nou. Wi. Odma sa se Si nou pa maske nou, si nou pa okipe moun k ap maske nou, reyalite yo tou klè nan men nou wi. Reyalite a tou klè nan men nou. Nou tou wè kote nou kanpe deja. Nou wè kote nou kanpe. Pandansetan bagay se lòt bò nèg ap di monchè Odma kenbe la, pa lage, kenbe, pa lage. Menm si w te vle kite bandi ou ka kite l. Sa di nèg nan gouvènman an, nèg gwo bra pre loto. Nèg ap ankouraje w, olye nèg ap ankouraje w li pito voye kòb ba ou. Epi epi kijan n ap fè peyi. Menm lè m pa la nèg la li pa pral gen yon lòt grenn. Li pa pral pran yon lòt ki te dèyè do m, oubyen li pa pral pran yon lòt ki te avan m, oubyen li pa pral pran yon lòt k ap vini. Fè l konnen monchè wè Odma se te nèg ki te move anpil, se mwen ki te fè l move, bagay sesi se lòt bò. Men m ap pati avè w, men m ap fè sesi, men m ap fè se lòt bò pou. An nèg pa janm dakò pou brigandaj sa yo fini. Lè brigandaj yo fini kijan l ap bon pou li li menm? Kijan l ap fè fè afè l an dezòd? Kijan l ap fè fè vakabon nan dezòd? Kijan l ap fè fè lajan an dezòd? Hein? Pandan se tan nèg la nan gouvènman l ap fè yon pil lajan anlè, li pa ase pou li, l ap piye moun toujou. Nèg la ka nan gouvènman avè w li menm ankò k ap peye w, li menm ankò k ap fè tchwe w, li menm k ap fè kidnape w ankò. Hein menn? An tankou gen moun k ap mouri la n ap kouri men n ap janm konn jan n mouri? E vre patwon, w ap janm konn jan m mouri? Yon nèg la ka sòti la li di monchè krim sa se yon nèg machan l ap pran, oubyen krim sa se yon nèg chatye l ap pran. Oubyen nan dwa di monchè prete m yon nèg m al fè yon bagay pou nèg la al fè yon bagay pou mwen. Lè nèg la rive oubyen se yon 3000 dola ameriken yo ba li, yo di tire entèl. Lè yo fin tire l li pran li mete l nan machin li. Epi lè nèg la al depoze l yon kote l fè l pran machin li vini. Enben kounye a la li menm, kounye a la w wè kounye a la li menm ankò k al premye kenbe w. Ou pa konprann. Li menm k ap premye kenbe w, k ap soutni w, k ap bagay. E vre menn. An moun ki tire w la li menm ki tchwe w vre? Kisa l gen avè w pou l tchwe w? Sa w fè l? Ki pwoblèm li te gen avè w deja? On nèg Latibonit, ou menm ou Pòtoprens. Pou l debake sot Latibonit pou l vin tire w. Pouki? Hum? Kisa w fè l? Ou pa fè l anyen. Ou pa anmède l. Ou pa enpoze l viv. Men se yon moun ki te gen yon pwoblèm avè w ki mennen l al fè l.